Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? Nou deja konnen se Nelly, zanmi pa nou, sè pa nou, ki tounen back ak yon nouvo videyo. Kisa videyo sa ye? Se yon story, guys, ki vrèman funny epi m panse ke mwen ka pataje l ansanm avè nou, poukwa pa. M ap tou envite w ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann guys, kisa w ap tann, di m kisa w ap tann. Abòne avèk chanèl la avèk tout notifikasyon an konsa lè m lage yon nouvo videyo w ap jwenn li avan. Epi anvan w gad videyo sa ou aprè lè w fin gad videyo sa, pa bliye guys pou nou like li epi pou nou ede m share li silteplè. Kounya la m pral kòmanse avèk story a guys. M ap pran ti tan, rete branche. Sa k te toujou pouse m pou m vwayaje, ok. Sa k toujou te motive m, te fè m gen foli vwayaje. Jèn renmen gade feyton Ayiti, gad bagay sa yo, e school, fim school, Ayiti konn di fim kolèj, ok m jwenn non an. Epi, lè m ap gade fim kolèj konsa, m ap wè bèl ti gason, m ap wè bèl ti, bèl bagay, ou konprann, lekòl yo, ou konprann jan yo ye, bèl inifòm, tout bagay sa. Oh! E te vrè! Mezanmi! Yo ap eseye konn doulè w. Ou rive an reta, baton, pa konn leson, baton. Oh! Koze sa! Kounye a lè m ap gad feyton, m ap gade ti fim kolèj yo, m ap wè bèl ti gason, jan yo anfòm, bagay sa. M di non, m p ap ka ret Ayiti mwen menm. Fò m pati, fò m pati, fò m pati. Nou pa mande m koze timoun. La papa m vrèman vin pale de bagay vwayaj. Men e pou frè m nan l t ap fè l sòti. Jou swa sa timoun mwen kriye. Mwen kriye, m di oh non, mwen menm sèlman pou pati, mwen menm non nay. Frè m nan rele Schneider. Men nou ba l ti non, konn ayisyen paran toujou ap bay yon ti non. Nou ba li Nayde. M di oh Nayde ap pati bagay sa non mwen menm m bezwen ale mwen menm m pap ret Ayiti mwen menm paske m pè baton anpil timoun mwen pè baton anpil. M di lè w rive ou rive lekòl la y ap bat ou, ou pa ou rive bonè ou pa konn leson y ap bat ou. M tonbe kriye. A m di anben ok w pa bezwen kriye pou sa kòm Nayde e nou 3 e mwen k dènye pitit e frè m nan e dezyèm e Li di wi Naïde pi gran pase w kite Naïde e paske se yon gason li ye li di kite l ale epi aprè jan bagay yo ye wa al jwenn li m di oh non e vre m di non m fè nwit lan pa dòmi nan lè m met papa m cho konsa timoun sa l fè li voye kòb vrèman li fè paspò m li fè paspò frè m nan. Li fè paspò nou tou lè 2. Oh oh! Paspò ki moun ki sòti anvan? Paspò m. Paspò frè m nan pèdi, m pa konnen ki jan li bagay, humm, yo pa jwenn li. Oh oh! Pitit ke te vwayaje anvan mwen menm. Oh ah, lè m fini pitit, jan m panse bagay yo ye, pa konsa yo ye non. Gen lè m al enskri lekòl, mete m byen bèl, bagay sa yo, m santi pou wè. Paske lè m gad kolèj yo de seri de limena, tankou m imajine fim tankou se yon reyalite. Mwen timoun non, e pa m pa timoun, 17 an. Epi tou lè m al enskri bagay m anpil, anpil moun wouj tou lèd. Woy! M di, oh! Sa e lè m fin rive, vwayaj fin fèt, tout bagay fin regle timoun e mwen k vwayaje anvan. Aprè frè m nan vin prè 3 zan, yeah aprè 3 zan frè m nan vin antre. Lè m rive matant mwen pral enskri m lekòl, ah! M anpil pil jèn fi tatou y ap fimen, timoun yo ye men y ap fimen yo tout bagay m di woy. Ah mwen pa konsa m konn gad fim yo mwen menm. M konnen ti bagay, ou konprann ti bagay klasik bagay sa yo. Oh oh! M enskri timoun lè m antre lekòl la, m pa vle pale avèk timoun yo. M ap gade yo yon jan ou konnen. M di woy, ke yon pil ti gason lèd k ap vin pale avè m, yo ki sant sigarèt. Mwen sezi bagay sa yo. Epi tankou gen bèl ti gason, tankou tout sa mwen ki rive sou mwen tout gen mennaj. Mwen sezi bagay sa yo. Mwen mande pati poukisa men li mèt sa. M vwayaje lè m lekòl, m pa pran baton ankò, m antre lè m vle, m sòti lè m vle, m rive an reta, sa se pa moun yo, m fè devwa, sèl sa m konnen, tankou si w te gen pou bay devwa nan lendi, ou bay li nan madi, nòt yo t ap ba w nan lendi an, yo p ap ba w l ankò. But, yo pa bat mwen, e sa m renmen. E vwala timoun, m pa janm renmen avèk blan. M pa janm fè eksperyans, m gen zanmi, but tankou yon relasyon avèk blan, m pral gen 7 an deyò, m pa janm fè eksperyans mwen a blan tankou koup, ok. Mwen sezi bagay konsa, m di woy, kote bèl ti gason yo? Ah! Ki koze sa? Epi tout timoun e fi m tande. M ap di konsa bagay, m pral mete m bèl ti fi. Fi fòl, gason fou. Anmwey, bagay yo melanje nan menm zen an konsa timoun. Fè oh! Mete m atè tou dousman. Depi lè sa, m fè zanmi avè yo, nou pale, men youn pa janm rive sou mwen pou m ta rive renmen avè yo. Mande, oh, ou pa janm mete yon foto blan, gade ou pa janm, ou janm renmen blan bagay sa. M oblije di non, m poze, m wont. M wont timoun. Pi jan m te panse vi blan an ye a, m konnen bagay yo te pou e te vre. Lè m fini m ap di konsa e lekòl m prale inivèsite bagay aah! Ben humm. Lè m rive pitit se travay m ap mande travay! Travay! Lekòl! M pa gen tan! M menm pa gen tan! M te konn ba yo se te po. Lè m ap gad fim, timoun yo ap fè maleve sou pa yo fèmen pòt blo! M gentan di w m pral fè tou, m pral sesi. Aah! Humm timoun e la map mete fen nan video sa paske jiska prezan m sezi mezanmi peyi blan sa te vin pou mwen guys antouka se la map mete fen nan video a e mèsi pou ti tan w paske m konte sou paske ou menm ki pral like ki pral share. Ki pral share video an guys e ki pral kòmante. Ou menm si w vwayaje, ki sak te plis motive w pou te kite Ayiti? Mwen menm, te gen plis bagay men se sa ki te plis motive m tankou pou m al fè bèl zanmi, pou m jwenn yon bèl ti gason, like, gen lòt toujou baton, pou m pat pran baton, bagay sa yo. Like se sa. Mwen renmen nou. Se te Nelly.